Si w imajine w gen de nèg, toulède montre w yo renmen w, anfen, montre yo renmen w men se youn, e yo pa ka fè vi w a toulède. M konn sa m pral fè, m gon plan pou yo jodi a la. M ap rele yo youn aprè lòt. Sa k fèb lan prale, sa k pou rete a ap rete. W al tande sa m pral fè l la. Ban m sonje sa anvan menm. Li k toujou cho devan bann nan, li k toujou montre m li pi sansib, li pi sesi, li pi sela. Ban m sonje. Si m rele m fè sa m sonje l la kounya l ap rive sou mwen. Alo? Hi baby. Oh wi cheri a, sa k pase? Ah, m poze m. Sa w fè la? Ou te tèlman manke m la, m te poste m nan kay la la, sa w ap regle la menm? Ah, ou konnen m poze m, m fè yon ti chita, m t ap panse avè w. Ou manje? Chaje pa mache cheri a la, m kanpe la, kè m ap krache lè w tande se yon godo godo, m tèlman panse avè w e m anvi wè w. Ou kwè sa bebe? Epi m lakay la m pap fè anyen non, w ap rive kote m? M byen bezwen w. Oh, m ap sou kounya cheri a. Ebyen dakò bebe m ap tann ou. Dakò cheri a, pa gen pwoblèm. 30 segonn. Ebyen dakò cheri. Dakò. Ok. 30 segonn. Hum. E m konnen w ka rive nan 30 segonn vre. Jodi a m pral wè si w renmen m vre. Toujou pran pòz chen cho l. Jodi a la m ap pare pou toulède. Tann m ap tann li vin la. M te dwe li rive la deja. Li renmen nonl wi. Oh baby! Oh, kòman w ye chouchou? M anfòm wi pa. Oh, ou te tèlman manke m cheri a. Pa pase m. Oh, gad jan l bèl. Vin chita. Gad jan l bèl baby. Oh, madanm ou toujou bèl. Ah wi, sa se si. Sa se klè. Ebyen m te bò lari a la epi ou rele m m tou ateri sou ou, m te twò anvi wè w cheri a. M pa kwè w te ka anvi wè m pase m. Bagay serye cheri, menm manje m pa manje. Oh, ki bò m ta fè manje cheri? Ou tèlman manke m. Tèt chaje. Sa k regle menm mwen cheri a, sa w kite mwen. M la. On bagay m rele w pou m di w. Sa l ye la menm bae? Ou pa fache bae? Oh cheri a, ou konnen tout sa w deside m deside l tou. Men ou konnen m renmen w, men kòmsi m jis pa vle lanmou ke m gen. M jis pa vle kòmsi lanmou ke m gen pou ou a vin tounen yon frèt pou ou pi devan. Non cheri pa di sa wè, tout sa l ye m asèpte avè w cheri a. Ou kwè sa? M jire. Pwomèt mwen bae. Depi w wè m di w m jire sèke m deja pwomèt ou cheri a. Ou mèt kwè m, kèlkeswa sa l te ye a, kèlkeswa pwoblèm ou genyen an m avè w. Franchman, m wè kòman m ta kòmanse. M ap tande w cheri, ou mèt kòmanse. Ou pwomèt mwen w p ap fache bebe? Ah baby, e mwen k di w wi. Cheri ou konnen m fè sida. Why? Men, pa mwen la cheri a, m gen twalèt. Bon, sa vle di ke la. Oh, m sezi. Wè si m pa t fè tès sa, m t ap nan erè wi, mesye. Epi si m ta chwazi e malandren an m t ap chwazi wi. M pran youn toujou. M pral sone lòt la. M pral sone yo. M ap pran nou grenn pa grenn. Sa gentan al anba li menm. Kot tout la ye la? Gad jan lòt la kouri, li manke kraze vye pòt la pou mwen. Hi baby. Baby. Ou anfòm wi cheri e ou menm? Ah m la m poze, m sa w fè la? Tèt chaje. Ou manje? Ah, m pa ka manje. Paske m bezwen w, m poko ka jwenn ou pou m di w sa m bezwen di w la. Ou okipe? M pa ka di w li nan telefòn bebe. Nan konbyen tan ou panse w ka rive sou mwen la? Ebyen dakò cheri m ap tann ou. Dakò bebe. Dakò bebe. Ok. M ap tann ou. Pa met rad sou ou. Bon li menm m ap wè kisa l ka fè. Si se pa sa m ap met tou de atè. Paske granmoun m ap granmoun se laj k ap moute sou tèt mwen pa timoun m ap timoun fò m ka fon chwa. Mezanmi èske m ka gen met de nèg? Poutan men youn gentan kouri a vle di la sa son payaya l te ye wi. Lè w konnen w gen mari, ou gen mari ou gen mennaj prefere poutan mennaj prefere w gen mennaj prefere. Gad sa k fè l kouri. E konsa pou wè si yo renmen w wi. M ap fè nou kite. Depi nou tande maladi nou kouri. Jezi. Antre. Antre. Ay. Sa k pase bebe? M la bebe. Bebe sa. M la. Ou te di m bezwen m wi, mwen chita. Ah chita bebe chita. Pa de pwoblèm. Men kè w cho tou. E mwen k di w m bezwen w. Men non, ou di m bezwen m cheri kanmenm fò m ka fè tout sa k depann de mwen m vin kote w. Sa k pase menm ou bèl wi. Mèsi. Ou konnen m toujou bèl pou ou. M konn sa cheri. Chaje. Ou manje bebe? Bon, m manje ou menm. Ou di ou pa manje, sa w gen? Ah, m pa ka manje. Sa k pase menm? M gon bagay trè enpòtan pou m di w bebe. Bon, aprezan, si toutfwa m deplase sot lakay mwen m vin la, m panse ke tout sa w gen ou mèt di m li. E m panse whatever jan sa ye, n ap jwenn solisyon kanmenm. An pasan. Prèske menm jan. Se waw. M renmen sa. Non di m non cheri. Men, avan tou, èske nenpòt sa ke m di w, ou p ap fache, w ap konprann mwen? Bon, pou m seryèzman wè cheri, se kè m ki renmen w. Dayè m pa renmen w pou byen materyèl e m pa renmen w kòmsi pou renmen. Ok? Mwen jis renmen w se kè m ki chwazi. Ok? Ok. A vle di nenpòt sa ke m di w p ap fache? Nenpòt sa w di m cheri m pa gen pwoblèm. W ap konprann mwen? M ap konprann ou. Bebe, m pa vle fache w non. Waww! Paske m pa vle pou lanmou ke m gen pou w an ta vin tounen yon frèt pou ou pi devan. Cheri ban m di w, Nenpòt sa w di m, m ap konprann ou. E m ap mete m alawotè pou m konprann ou. Ou kwè sa? Egzakteman. Paske m sonje ke lè m t ap pale ansanm avè w, m te di w ke mwen renmen w. M pa t renmen w pou de jou. Ok? Whatever sa w genyen an, jis di m li men l ap fè m plezi. Ou kwè sa, bebe? Egzakteman. Cheri, ou konnen m fè sida. Ou fè sida wi. Men sa k pase menm? Kijan w fè dekouvri ou fè sida? Paske m te fè tès la. Ou panse m ka ba w manti ou dimwens ou pa kwè m? Ou fache bebe? Non, m pa fache. Ou fè tès la deja? Wi. Li pozitif? Wi. Bon. M ka montre w li? Wi, ou ka montre m li aprè men se lavi. Pase yo toujou di maladi pa tonbe sou pye bwa. M panse nou se èt imen. E mwen te kwè ke m ap toujou prè pou ou nan tout sikonstans. Jan ke m te di w sa oparavan. N ap toujou ansanm. E whatever jan sa ta ye, si soufrans ta vin pi grav, si ta gen yon kouri, pa ezite rele m. Ou kwè sa, bebe? O wi, mwen kwè a tout kè m. Men se byen domaj, cheri. Sa rive. Mèsi paske w konprann mwen, bebe. M te toujou pwomèt ou sa. M te toujou pwomèt ou sa. Men pou tounen sa? Kote m ye la? Li pa nesesè. M panse ke w fè m konfyans. M pa ka ba w manti. Bon, sa pa de pwoblèm, men. Men se lavi jan ke m di w lan, yo bon medikaman. Mwen gen pou m pase nan lopital la nan jou. Fò ta fè sa pli vit ke posib wi, yon fason ou ta pase nan lopital la, ou ta pran medikaman, epi pou n kòmanse nan pral cheri. Ou prale avè m? M pa gen pwoblèm. M kòmanse santi m imilye. Cheri, pa imilye tèt ou dakò? Menm lanmou ke m te gen pou ou an li toujou la. Ok. Sof ke pran medikaman yo, lè yo baw medikaman pranl. Epi pou santi kò w ti jan amelyore, sof ke pa strese, pa pede, m panse konn si w ap pede strese, ou konprann, gen moun ki pral remake ou vin piti, ou konprann sa m di w, pa nou pa fè pwoblèm cheri dakò. Toujou rete avèk bèlte w, toujou rete nan ou menm. Toujou konnen ke mwen renmen w. Maladi pa ka epanye lanmou ke m gen nan kè m pou ou, nan kè m pou ou a. Dakò? Sof ke antann ou, manje, pran medikaman ou byen epi relax ou dakò cheri? Ebyen dakò bebe. M panse ke l ap vrèman enpòtan. Dakò. Dakò cheri. Mèsi. Pa de pwoblèm cheri, pase yon bèl jounen. M panse ke ou t ap fache. Men non bebe. Men mwen menm sa te ka rive. Si jounen jodi a w gen kouraj pou esplike m yon ka konsa, fò m ka pran sa an konsiderasyon bebe. Se pa tout moun non ki t ap gen kouraj pou ta di l. Men kanmenm mwen di w mèsi paske w pa t gentan, ou pa t kòmsi nou pa t gentan rive nan yon bagay ki pi pwofon ke sa. Ou konprann? Men m panse a chak fwa yon moun gen sida ke li jis di patenè l la sa, m panse se li vrèman, li vrèman enpòtan wi. Men bebe si m renmen w, a ki kè m ta pral aksepte kontamine w ansanm avèk maladi sa, pou m enfekte w ansanm avèk li? Se pa tout moun ki panse konsa cheri. Se pa tout moun ki panse konsa. Gen moun ki panse, ok, yon moun ba li l, li pran li simaye l. Men si jounen jodi w ka va rive gen kouraj pou genyen l e w rele m ou fè m konn sa, m panse ke ou pa menm jan avèk tout lòt yo. Ou se yon egzanp. E ou se yon egzanp pou tout moun ta swiv. Mèsi bebe. Pa gen pwoblèm cheri sof ke pran swen de ou. An menm tan. Pa gen pwoblèm. Ou prale? Bon, m gen yon bagay m al fè lakay la, m prale. Men de tout fason, pa ezite nenpòt sa w genyen, rele m. Dakò bebe. Dakò? Nenpòt sa w genyen rele m. Sof ke lè yo ba w medikaman yo, pran yo avèk lè pou mwen silvouplè. M pwomèt ou sa. Ak lè silvouplè. Dakò? Pa strese, pa kite okenn bagay domine w. Dakò cheri? Dakò bebe. Mwen toujou renmen w. Mwen menm tou. Dakò? Prale. Dakò bebe. Dakò. Pridan. Pa de pwoblèm cheri. Ciao mama. Ok, kounya m pral siprime nimewo Wendy sou telefòn mwen, m ap bloke l, oudimwens mwen chanje nimewo, epi pou m still rete ansanm avèk, oh my God, Sonson fè m renmen l, sa se nèg pa m nan, oh Jezi, lè m ap pale a m santi m ta di l se manti, men fò m te wè entansyon l. M ap ba l verite wi, men fò m swiv li avan pandan semèn nan. Ahh, kounye a m ka fè yon chwa.